Woy, woy, m pa ka kenbe ankò. M pa ka kenbe ankò. Sa w gen Jèto, sa w gen Jèto, pale ansanm avè m. Woy, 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 woy. Di m Jèto sa k pase? Papa Loulou mouri. Kiyès ki mouri a Jèto? Papa Loulou mouri. Kiyès papa Loulou sa? Men se k te vin priye ansanm avè m, li mouri pandan m anba lanmè. Sa w di m la Jèto? Sa w di m la? Woy, woy, gad on doulè, gad on doulè. Sa w di m la Jèto? Ou fè sezisman pran m. Anmwe, anmwe, anmwe. Ooh, Jezi, Jezi, Jezi. Gade sa, gade sezisman Jèto pran mwen. Gade sezisman pran mwen. Papa Loulou mouri. Bon mesye k te vin priye ansanm avè w la wi. E pa bon mesye k te vin priye avè w la. Woy! Dionisia! Dionisia! Wi, grann cheri. Vini m pale w, Dionisia. Vini m pale w. Woy! Men mwen, grann cheri. Sa w genyen, grann cheri? Sa papi m genyen n ap kriye a? Dionisia, papa Loulou mouri. Woy, grann, papa Loulou mouri, m p ap reve, woy. Dionisia, vini al pran rad pou mwen, m ka mare vant mwen, Dionisia. M pa ka kenbe. Woy, woy, woy. Bon mesye a mouri, mezanmi. Woy, woy, Jèto, piga w kriye non, Jèto, kenbe kè, paske ou konnen w gen doulè deja. Woy, woy. Tout sa kòmanse pou Ay, gade kòman mouche a mouri. Jèto, papa pale, Jèto. Jèto, gade kòman papa Loulou mouri. Manman, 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 m pa wè sa m fè, manman. Jèto, Jèto, se sa fè m di w pa rakonte moun avè w, Jèto. Se sa fè m di w pa di moun avè w, Jèto, kenbe avè w sekrè, Jèto. Pandan ki yon dimanch li kanpe ap pale avè mesye a epi l mouri, Jèto. Oh. Manman, m ap vini, manman. Woy, Jèto, vin ban m sezisman w ale. Oh, oh, Loulou, papa Loulou, papa Loulou. Tout sa kòmanse fò w gen yon fen. Jèto, oh, Jèto, m ap vini. M ap ka kenbe, Jèto. Manman, manman, bwè ti dlo, manman. Bwè ti dlo, man. Wi, Jèto, m ap vini, Jèto. Men Dionisia ale li menm. A gad kote Dionisia fè non. M ap vini, Jèto. M t ap kriye vre. Yè m pran youn. M elimine youn. M byen pran sa. Ay tou kwit. Lwa ou, lwa ou. Jodi a m pral remèsye w tande. Lwa yo, lwa yo, jodi a m pral remèsye w. Ou fè kè m kontan, bilolo. Jodi a nou chaje san, o. Jodi a n pral tire bèf, o. Sakrifis la gentan fin fèt. Lwa o, lwa o, bilolo. Jodi a nou manje youn cho. Sakrifis la gentan fin fèt, o. Mouche a, tripotay ki mete l la. Tripotay ki mete l la. Si l pa t tripotay, jounen jodi a, l pa t ap pèdi, l pa t ap pèdi lavi l. Tripotay, l ap kite tripotay fèzè. W ap jwe a granmoun nan. Wè Jèto. Kè m fè m mal pou Jèto li menm. Kè m fè m mal pou li. Wè jan kè l, wè youn ap fè pòz kraze kò l poutèt papa Loulou k mouri an. Li menm l ap mouri, p ap gen moun k ap kriye pou li. Paske ti pitit li a fou, ti pitit li a p ap gen bon sans. Wè Dionisia ni parèt li tou vire do l ale, e pou l te rete. W ap tann Jèto fin mouri, oubyen lè Jèto kite kay sa, l al mouri lakay li an. E pa bra m ap bat li senpleman. Ase! Chèche yon bon bout fè. A bout fè, a kout fè m ap tiye l. Pandan l fou a, men m ap fè l fou anvan. Tripotay la. Tripotay. Li gentan esplike papa l m te bat li. Li menm jan a mesye a. Ki fè m pa fè l pase menm jan a mesye a, Paske m bezwen timoun ki pou fè travay pou mwen, ki pou bale pou mwen, paske m pa tèlman renmen fè travay. E sa fè m pa fè lavil pase menm jan a mesye a. Men si se pa t sa, se pa t m bezwen timoun pou te bale, ki pou te pwòpte pou mwen, m t ap gentan pete fyèl tenten an. Jèt 3 li menm ou dèyè wi. Papa Loulou devan ou menm ou dèyè. Bann sou moun. Bonswa mesye Jèto. Bonswa, kòman w ye la? M pa pi mal non, e ou menm? Mwen la wi, papa p dòmi lontan la di m non. Talè a la li fè on ti kouche. Li te di m konsa, depi w fini ou mèt leve l. Bon, si se talè a l fè on ti kouche, ou poko bezwen leve l. Non, l te di w mèt leve l wi mesye Jèto. Papa! Papa! Oh, kòman w ye la Jèto? Ah, mwen la wi papa Loulou, e pou ou menm? Ou konnen nou la n ap kenbe anba gras de Dye. E, m pase kote w la e pou bagay la la, e mesye, e papa Loulou. Wi, sa k pase, di m non, Jèto. Tout bagay oke? Monchè, m tèlman sezi. Sa k pase, di m? M tèlman sezi, lè m rive, tout an kouri, m di, e, Antwanèz, woy, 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 mesye Loulou mouri, Antwanèz tonbe rele anmwey. M t ap kriye, m oblije tou pa kontinye kriye a. Antwanèz rele, l rele, l rele, l rele, l rele anmwey, mande rat pou l mare vant li. Tande, li mande rat pou l mare vant li, rele ti pitit mwen an tonbe kriye, je l ble menm bay san menm tèlman l kriye, woule kò l atè a, frape kò l. Vwala, ou kòmanse wè Jèto. E regrè ke m genyen, ou vin kwè m jiskaske lè granmoun nan frape m, se lè sa ou vin kwè m. Pase tout sa m t ap di w yo, ou pa t janm vle kwè m. Malgre m ap di w Jèto, granmoun nan se pa yon bon granmoun li ye. Granmoun nan e pa anyen l gen ansanm avè m. M gen anpil tan nan zòn nan avèk granmoun nan. M potko janm nan kont avèk granmoun nan. M ka di si w wè m vin nan yon ti pwoblèm avèk granmoun nan, se poutèt ou menm ki fè m vin nan yon ti pwoblèm avèk granmoun nan jiskaske l arive voye zonbi frape m, manke tiye m. Sa vle di si m pa t gen bon Bondye ansanm avè m, jounen jodi an la m pa t ap la. Sa vle di m ka di se koz ou menm. Ebyen Jèto, si w wè m ta tonbe mouri, konnen se ou k ap koz. Kijan fè se ou k ap koz? Si ke w ale w al pale bagay la, w al di ke m vivan. O! Papa Loulou, m p ap janm fè yon bagay konsa non. Bon w ap ede m pou m al mache di w vivan? O non, menm Djoulessia pa konn sa non. Non, ou ka mete Djoulessia chita pou w esplike l sa, paske se yon gwoup n ap fòme, mwen menm, ou menm, e Loulou, Djoulessia, nou kat la. Paske yon sèl grenn moun pa kab domine nou. Sa vle di nou kat la ap met ansanm, malgre m pa tèlman santi m byen, men m konnen m p ap fè tout tan m ret sou kabann nan nèt, on lè m gen pou m sot de pye m. Dezyèm plan w gen la pou fè la e Jèto. Wè kòb la w te bay la, m ap ede w rekipere kòb sa. E twazyèm bagay ou gen pou fè, pou m fè w retire ti pitit ou a nan kay la. Reflechi byen Jèto. Si ke granmoun sa gen de pitit li, li vann li. Reflechi pou pa w la ou menm. Wi m konprann sa w di a wi, pa gen yon moun non k pa t ap pran nan kou sa e papa Loulou, paske granmoun sa li leve m depi m piti, manman m te mouri, li ranmase m li leve m li mete m lekòl, li fè tout sa k posib jiskaske m vin grandi, epi li fè m e ban m ti kòb li fè m pati al Sendomeng, Epi m retounen isi an, e gade m gade m wè granmoun nan transfòme, li chanje. Non, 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 se pa l transfòme l chanje. Se paske w pa t konprann sa granmoun nan te vle fè. Granmoun nan envesti kòb la lan ou menm, li te vle pou te okipe l. Wè menm lè w granmoun li, lan panse w timoun toujou poko janm ka konprann sa k ap fèt la la. Paske w timoun. Granmoun nan tout sa k te lan tèt li. Lè ke l fin depanse tout kòb sa lan ou menm, paske l toujou Ou toujou di m l ap repete w, li pa manman w, li depanse tout kòb sa lan ou menm. Li panse lè ke w t ap rive Sendomeng ou ta pral okipe l, ou ta pral pran swen l. E lè w vin isi a, ou vin tounen isi avèk de po dèyè w. E w wè l fè tout sa k posib, li pran kòb la nan men w. O, m konprann sa w di m yo, wi. Franchman, m santi m regrèt. Lè w te kwaze avè m premye fwa a, lè w t ap pale ansanm avè m nan, m te repouse w. M te repouse w, m regrèt. Non, sa te gen pou l te fèt, Jèto. Sa te gen pou l te fèt. Sa fèt konsa, se paske Bondye te vle sa fèt konsa. Ou pa manke mouri koz bagay sa. Granmoun nan manke kase kou m, paske l pa t vle m pale sa m te wè, paske lè m kwaze ansanm avè l la, li di m konsa, depi ke m al rakonte moun, m al di men sa m te wè, m ap mouri. Kòman w ka konprann yon moun li di l se li leve w depi piti, ou gade l kòm manman w, pou l pran foto w, pou l mete w nan mitan pil tèt mò, pil bann balèn, epi pran, kòman ankò, pran pyès enpòtan w, mete l nan yon chanm, Foume ap fè grimas sou li, mare bout kòd agoch, mare bout kòd adwat. Woy! Chak lè w pale de sa, papa Loulou, m santi yon sèl tèt vire pran m. Santi yon sèl tèt vire. Se yon bagay ke m pa t ap janm kwè. Kòmsi se pa yon reyalite, se yon bagay ke m ap viv e pa reyalite l ye, pou jan ke m santi m, mesye Loulou. Wi, w ap toujou santi w konsa. W ap toujou santi w konsa. E m ap di w, wè lan sa w ye la, si w pa jwe byen, w ap mouri, pitit fi w la ap mouri. Kijan sa, papa Loulou, di m? Ban m di w byen, premye bagay ke w gen pou w fè, fò w gen pou w antre legliz. Lè w fin antre legliz, ha, nan batay ou ye a, Jèto, pa yon batay ki fasil non. Lè w fin antre legliz, ou gen pou w anplwaye tout sajès ou. Nenpòt sa granmoun nan di w, mete w saj, epi w ap jwe pa anba. Mwen menm ankò tou m ap ede w. Ou tande sa m di w la? Fò w chèche yon legliz pou mache. Bon, kijan m te ka fè la, mesye Loulou, pou pye sa ki anfle a? Ou pa panse si m ta pale ansanm avè l anvan, m ta fè fin geri pye a pou mwen anvan, apre sa m ta fè sa w di m ap fè yo? Ou pa wè w sanble yon moun ki pa gen bon nanm sou ou, Jèto? Ou pa wè w sanble yon moun ki pa gen nanm sou ou? Kounye a w di w ta eseye pale ansanm avè l anvan pou w wè si l ta geri pye a pou ou. Se Bondye sèlman ki ka geri w la wi. Wè si w al pale avè l pou l al geri pye a, l ap tire w. Mwen menm ki di w sa, l ap tire w. Wè kote m kouche sou kabann nan la, se pa mwen ki anmède dèyè m, m redi w sa ankò, ki fè m kouche sou kabann nan la. Se koz ou menm. Paske sa m te wè a ke di m pa pale. Nan ouvè bouch pale, pap, aksyon fèt, epi men kote m ye. Sa vle di si m pa t gen bon Bondye ansanm avè m, jounen jodi a m t ap mouri. Ou prale lan kay la, ou pral kote grann Antwanèz w ap di l ke, ou konnen zanmi m nan mouri, ou bezwen yon kantite kòb pou ta bay, pou ta bay fanmi mò a, paske ou konnen ou te zanmi avèk papa Loulou, e ou santi w yon ti jan wont nan zòn nan pou wè ke ou pa ka bay moun nan yon mwayen, yon ti bagay, paske e sèl ti gason k rete, pa gen anyen. Èske w konprann? W ap pale ansanm avè l avèk sajès ou, jan w te konn abitye pale a. Epi pou wè si l a ba w moso bagay, apre sa, ou gen pou w fè tout sa k posib pou w fin retire tifi a lan kay la, pou w antre lan chanm nan pou w kraze bagay sa yo. Ou tande m? Enben, n ap pale, mesye Loulou, ban m al fè sa w di m nan. Pa gen pwoblèm, al degaje w, gason m. Mache vakabon. Mwen m pa lan bay sa non mwen m pa lan bay sa. Lè m te vivan yo pa t konn bat mwen konsa non. San m pran griw mwen lè w te vivan yo pa t konn bat ou konsa. Yo te voye w ak gwos pitit fi moun. Mwen menm, mwen renmen tifi a ki te renmen m wi. Tifi a te renmen m, epi m kòmanse bay ansanm avè l lansent, li di e pou mwen e pa pou mwen wi. Fout mache vakabon, a di se pou yo pa pou ou an. Pou nan pral travay tande, w al travay. M gon jaden la m pral fè w travay li chak jou w ap travay. Epi m ap voye w travay nan lòt kote ankò. Mwen madanm si se konsa ou mèt touye m. Si se konsa ou mèt touye m mwen menm. Bon mouri deja, gad yon zonbi frekan. Fout mache zonbi, a si se pou sa yo mèt touye w la, ou ka mouri defwa. Mwen m pa bezwen konnen mwen menm. W ap fè m travay, travay, travay. E fout pitit ou m ye. Ou s on zonbi maledve, m ap kale w. M ap kale w, e pou sa m ap kale w, ou s on zonbi maledve. M maledve, m maledve m konn manje nan bòl ou? Wi, ou p ap janm konn manje nan bòl mwen. Ou wè jan w mouri? Agwo mouri ou frekan. On move zonbi w ye. Move zonbi? Al benyen madam, a move zonbi an. Avèk malfektè mari w w ap mache la, mwen menm ou di al benyen, e pa vre? Wi madanm, se ou menm menm mwen di al benyen an. Ou two santi sou moun. Wè, m konnen m santi sou moun. M pral tèlman kale w pou tout vye bagay sa w ap di nou, w ap pran baton pou w pa chape. Ban m baton non. Ban m baton. Ou konn kijan m fè fèt? M ta konn kijan w fè fèt? Bon, w mò wi, yon moun mouri m ta konn kòman w fè fèt. Wi, wi, ou two lèd. Ou two lèd. Menm lè m te vivan, m pa t ap pran w. La, sa w ap di m nan la pa gade m la. Baton m pral ba w, m pral fè w travay rèd. E mwen w rele malfektè mari a. Ann ale mache jèn gason. Maledve. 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 Epi m p ap fè tout travay. M p ap fè tout travay. E w, e granmoun, e w pou di m ki travay ou p ap fè? E mwen k ap dirije w la, tande jèn gason. Met nanm sou ou. E m pa pa pou souke kalòt nan tèt ou la. Madam, pa repete bagay sa nan bouch ou ankò tande, afè mwen di w ap ban m kèk kalòt la. M pa timoun ki ret ansanm avè w. Se vre jounen jodi a la m se yon zonbi, men e pa poutèt sa pou w ap di w ap ban m kèk kalòt. Lè m te vivan m pa t janm kite moun leve men sou mwen. Fout mache m wè zonbi! Fout mache! Epi rele men w ap pase. Fè rapid! Mwen, mwen ap pase. Rele lòt men w ap pase. Fè vit! Fè vit wi! Men m ap pase! Men m ap pase! Jacqueline, men m ap pase! M pa fout ba w site non non. M pa ba w site non. Annik di w m ap pase senpleman. Oh! Bon se fanmi m pa ka site non l pou l konnen m ap pase. Fout mache mwen rele men w ap pase. Ban nou zòt avan nou vakabon. Rele m ap pase. Men m ap pase! Men m ap pase, mezanmi! Men m ap pase avèk Sè Mari! Oh oh! Gad yon, gad yon, gad yon, gad yon zonbi frekan mesye! Nan si m legliz yo tande. Pa fè m tenten sa tande! Fout mache! Pa nonmen non m. Rele m ap pase. Men m ap pase! Men m ap pase! Sè Mari di m pa nonmen non l! Gade tenten mesye, apa m pran zonbi sa. Ou pa bezwen rele m ap pase ankò, fout mache. Ann ale. Man cheri, kòman w ye la? Ah, ou konnen Jèt tou. Chita m ap panse avèk lanmò mesye a. Bagay yo dwòl vre wi manman. Bagay yo dwòl vre. E lòt bò a m te ye la, e kay mesye a wi. Ah, sa k pase? Di m non Jèt tou. Yo gentan fè antèman oubyen yo poko fè l? Non man. Pwoblèm ki pase la, yo t ap pale ansanm avè m, ou konnen, fanmi misye pa tèlman gen ase de mwayen pou l ta fè jan pou l ta fè antèman an, se konplete y ap konplete. Yo di kòm se zanmi misye m ye, yo di si m te ka ba yon ti alkou tou. Ou konnen mwen m te gen yon ti kòb, sere lanmò w. E m t ap di w pou ban m moso lan kòb la, pou m ta bay kòm patisipasyon pa m tou. Kòman sa, Jèt tou? M pa konprann youn nan sa w di m yo la non. Nanm ou genlè pa sou ou, oubyen w nan dòmi. Reveye w, Jèt tou. Poukisa w di m sa, manman? M pa konprann sa w di m nan. E w ki te tiye mesye a? Non, se pa sa m di w non, manman. Mwen, m konprann sa w di m nan. Se ou ki pa konprann sa m di w nan. Èske se ou ki te tiye mesye a? Woy, manman, m pa rive jiske la, manman. M di w sa, man. Sèke tout moun ap bay patisipasyon pa yo, epi mwen menm, kòm mwen e zanmi m li te ye, m vle bay pa m tou, kòm te gon ti kòb lanmò, m t ap fè w ban m yon ti bagay ladan pou m te ka bay tou. Mwen m p ap bay anyen. Epi Jèto deplase devan m nan. Deplase devan m nan Jèto. Man, silvouplè, m ap ban m moso lan kòb la. Ki moso m pral ba w lan kòb la? M gentan peye doktè pou ou wi pou vin pran swen w avèk pye sa k ap gate nan pye w, k ap gate, k ap gate lan kay la wi. M gentan peye doktè, doktè a vini li poko vini. Gad de zen mesye. Jèto! Jèto! Ou chè ou wè, ou wè jan zanmi w nan pase? Ou wè jan zanmi w nan pase? Ou te ka pran sa kòm egzanp wi. Lanmou twò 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 nayif, lanmou twò twò alèz avèk moun wi. Kijan manman? M pa alèz avèk okenn moun nan zòn nan manman. M just vin kote w pou wè si w te ka ban m moso lan kòb la manman pou m te ka bay kòm patisipasyon pa m. Pa se sa m di w non, paske zanmi m li te ye. Ki de ki mele m? Ou pa wè sa sa fè m mal, ou pa wè sa m fè, ou pa wè lakay mwen m rete m ap plenyen, m ap plenyen pou kò m. Pou mwen men fè sa pa fè m mal? Sa fè m mal wi, men m ret lakay mwen m ap plenyen pou kò m. Epi m pral soti la wi Jèto, soti m ka fèmen pòt kay la. Oh, manman, bon e la m rete ou di m soti m ka fèmen pòt kay la? Apati de jodi an la ou p ap dòmi nan kay la ankò. Jouissy ap ret la ansanm avè m w ap dòmi lakay ou. Lè m bezwen w m ap voye rele w. Lè doktè a vini m ap fè doktè a al pran swen w lakay ou. Soti Jèto m ka fèmen pòt lakay mwen. Oh. M pa konprann reyaksyon w ap fè yo menm manman. Franchman m pa konprann. M pa wè sa m di w la pou ta di m soti mete m deyò lan kay la non manman. Ou te pwomèt mwen w te di jiskaske pye m geri e m kwè m ka al lakay mwen wi. Youn nan sa w di m yo pa gade m. Mete w deyò lan kay la pou m ka fèmen pòt lakay mwen m ka soti m al regle afè m. Kwè non manman. Kòm se ou k di m soti, m prale, m pral a Joulissia manman. Joulissia p ap fè yon pa. O, kòman sa, manman? Julissa e pitit mwen li ye, manman. Se pa kado m te fè w kado Julissa. O, papa Jèto ap manke m dega, mesye. Kòman e pa kado w te fè m kado Julissa? M pa konprann ou, Jèto. W ap manke m dega. Wey, men li. Men sa k te rete ankò. Men Jèto ap manke m dega, se pa kado w fè m kado Julissa. M pa konprann ou. M te bezwen kado w te fè m kado Julissa. Pou byen m fè pou ou, Jèto, jounen jodi a la m pa kwè se konsa w ta sipoze ap pale ansanm avè m non, Jèto. En Jèto, ou vle m rale tete goch mwen menm lè m pa manman w, Jèto, pou m leve l anlè sou kont ou, Jèto. Woy manman, se pa sa m di w manman. Ou di m ap deyò nan kay la, mwen di w, m pral avèk tout pitit mwen manman, pou si m gon pwoblèm pou ka pran swen m nòmalman. Sa pa gade m non sa w ap di an. Lè e mwen k ap voye Julissa ale. Non manman, sa m p ap resi asepte l ansanm avè w. M pral a Julissa. Enben fè m al avè Jèto. Fè m al avè l. Manman, m pral lakay mwen, m pral aranje tout bagay mwen lakay mwen. Aprè m ap vin tounen dèyè Julissa. Enhen, e pou tounen vin dèyè l? Manman, e pitit mwen l ye. M ap tounen vin dèyè l. M pral lakay la, m pral aranje kèk bagay. M ap tann ou. Sa Jèto vle konprann? Jèto genlè pa gen bon nanm sou li. On kòb m fin pran, m fè peristil mwen, pou m bay djab mwen manje, li sot kote soti, o, zanmi l lan mouri, li wont, pil moun ap bay patisipasyon pa yo, li bezwen bay pa l. Gad yon Jèto soumoun mesye. Poutèt sa l p ap mete pye l nan kay sa. Epi dènye fwa l ap wè pitit fi sa wè l la. Dènye fwa, m ap fè l peye, m ap fè l peye sa li di la. Kòm li di l al ranje rad li pou l ka tounen vin pran pitit la. Haa! M ap met Jèto sou men l. Wè m frape l, se nan pye m frape l. Fwa sa m ap frape l. Menm li menm li p ap konn sa pou l fè. M ap fè l fou, m ap pouri kò l. Ha! Ayayayay! Jèto, jwe a makak la pa manke l. Humm. Jèto, m vann zouti men m pa bliye metye m. Humm. Jèto, m pa vann ou deja Jèto, se kòb mwen m bezwen tire la ou menm. Se kòb m te depanse la ou menm tout lè w piti m ap voye w lekòl la, 14 an lekòl la, se li ki, e sa fè m pa vann ou. Humm. Jèto, ban m deplase la pou m al kote malfèktè Mari, pou m di malfèktè Mari m gon zonbi pou m vann la, pou l ta di m konbyen kòb l ap ban mwen pou li. Aprè pou m ka pase kay defen an, pou m al bat vant yo, pou m konn kilè y ap fè antèman an, pou m al pran mò a. E m p ap kite mò a tou frèch m ap pran mò a pou m pote bay sè Mari. E sa malfèktè Mari renmen, lè m pote mò ba li tou frèch, pou l ap bay zonbi baton. Mwen menm fò m bat misye tou. Fò m bat li. Ap pouse plizyè kout igwaz nan do pou m fè l di, kite tripotay. Chak kout igwaz m ap m di pou di, kite tripotay. Chak kout igwaz, kite tripotay. M ap fè l kite frekan. Gade sèvitè, sèvitè kisa? E jan m gen sèvitè vre? Jan m konnen malfektè. Li sot kote l soti di e sèvitè. Ki sèvitè? Apa m pran la. Sèvitè konn frape? Sèvitè konn tonbe? Mwen menm, m ap fi wè Jèto a li menm, m gentan prepare sipriz pou li. Men m pral kote kay mò a la pou m eseye sonde ti pitit lan pou mwen. E wè si se zèb ki pou leve nan kay sa. Zèb. E mwen gen yon ti gason ki tou nwè, tou lèd, tèt li plen pyas. Monnen la yo ki ta blage nan pa ban m anpil kòb pou li non. Ma gaspiye l, ma fè sa ke sa fè. Ban m deplase. M al kote sè malfektè Mari anvan. M toujou ap di sè Mari. Se m sonje lè m te legliz vre. M al kote malfektè Mari. M al kot kòlèg mwen. Mete nou chofe tankou gwo solèy. Lanmou chofe tankou gwo solèy. Malfektè Mari! Malfektè Mari! O, kiyès sa k ap renmen nonm nan wouchi konsa? Soti! O! Apa e ou menm manman lougawou? M panse se yon lòt moun wi. A, ki mirak ou pase la a, Antwanèz? A, ou konnen, m gon ti pwoblèm tou piti la a, m pase la, pou ka ban m ide pa w, e dezyèmman tou, m gon bagay m ap vann ou. Ou mè wi machè, se sa k te ka fè w pase la senpleman. Si w pa t gon ti pwoblèm avèk yon bagay ou gen pou w vann mwen, w pa t ap pase la. E pa vre, e pa vre, Mari. Ou konnen, m vin pa gen tan. Wi ou p ap gen tan. Manje ti bebe moun nan zòn nan epi fè malfektè, fè moun malfezan ou pa gen tan. A, e pa menm bagay nou fè? Wi, m konnen menm bagay nou fè paske si se kòlèg mwen w ye, m panse gen defwa fò ta pase wè m wi, pa lè w gon pwoblèm nan pou pase wè m. M konnen, m konnen. E, ban m di w, malfektè mare. Anvan m di w sa m gen pou m di w la pwoblèm mwen gen la, men sa k pase la malfektè mare. Ou konnen m gon zonbi la. E, m ap vann ou. Kòman, sa k pase? On gwo nèg oubyen on timoun? Non, on granmoun ki ka travay pou ou, pase ou toujou di depi w wè moun sa yo antre kòmsi moun lan ki gen bon valè laj, ou toujou renmen achte yo avèk jèn gason yo. A! Antwanèz, e pa di m al m fò non. Ase mwen menm m achte on zonbi la, zonbi sa soti pou l bat mwen. Tout sa m di zonbi an, zonbi an repons li ban mwen. M pa ta rive m al achte paw la e menm bagay la l fè m. Non, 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 non. Se on nèg ki saj, ki respekte moun. M tiye l, se nan tripotay m tiye l. Paske sa k fè sa, m kite pòt kay mwen, l antre anndan kay mwen san m pa konnen, l al verifye sa m gen anndan chanm kay mwen. Ah! Si se on moun saj, pa gen pwoblèm. Men si se konnen rasta, jan m gen sa la k ap pede ban m pwoblèm la, chak sa m di l, kay mwen l ap di m gen sant, ki sa sa. Ou pa kale l, mare. Pa kale, pa tonbe bay jenn gason sa yo, sa toujou ap di m mo, tout sa m di l. E ban mwen pou te ban mwen l pito. Sa w te ka fè ansanm avè l, Antwanèt? O, ban m di w pou te ban mwen pou te wè sa k t ap rive l. Mwen menm lè m jwenn yo konsa, se avè m pa bat yo ak gwaz non, se avèk fè m bat yo wi. Ah! Ay m pa t konn sa non, men m pa vle ba yo fè, m pa vle blese yo, ou konnen, pou m pa kase zo yo, pou yo ka toujou travay. E sa fè m pa ba yo kout fè mwen. Mwen menm, mwen m pa sitirez zonbi ap ban m repons mwen menm. Ebyen, sa w ap fè Antwanèz? Ou pral dèyè sa w di w ap vann mwen an? Wi, m pral dèyè l pou mwen m pase di w sa. Konbyen kòb w ap ban m pou li? O, Antwanèz, bon poko vin avèk yon moun, ou gentan mande m konbyen kòb m ap. Ou renmen lajan twòp madanm! Se pa renmen lajan, ou konnen. Fò m te konn pri a anvan. Apre sa, pou m te ka tou gen kèk bagay m al regle. Te ka pote l pou ou. Antwanèz, vin avèk moun nan anvan pou m wè l. Apre sa, m ap fè pri ansanm avè w, m ap ba ou l. Oke, m konprann, m konprann. E ankò, m ap di w sa, e menm kote ansanm avè w m pral ye wi. E pwoblèm sa m gen la, pase kay m gen an, m ap kite l, m ap vin jwenn ou. O, kòman sa, Antwanèz? Kòman kay ou gen w ap kite l? Moun yo dekouvri w? Non, se menm moun sa wi m di w m tiye a la. Genlè l al di kèk bagay nan zòn nan oubyen m pa konnen. E mwen moun yo lè m ap mache nan zòn yo moun ap gade m ti jan sispèk. Ou konnen lè w fè zak fò w sispèk. Non, moun ap toujou gade w Antwanèz. Bon, depi w tiye l pa gen moun k ap konnen non. Non, sèke m gen yon ti pitit nan kay la ansanm avè m, papa l ap ban m pwoblèm. Ou konprann, m pa vle papa l dekouvri ke se yon malfektè ke m ye, a di m ap kite kay la ansanm avèk ti pitit la, m ap vin rete la, e byen plis ankò pou m ka plis sekirite, paske misye di l ap bat mwen, l ap kraze zo m, m konnen granmoun mwen ye, jèn gason gen plis fòs pase w, m pa vle pou l al bagay mwen, e sa fè m di w, m te ka vin rete la avèk timoun nan. Bon, Antwanèz m pa gen pwoblèm, men senpleman, si ti pitit lan vin a fò l ka travay, fò l ka netwaye lakou an, ou konprann, fò l ka bay zonbi yo manje pou nou, fò l ka fè tout bagay sa yo. E dezyèmman tou, misye p ap gen otorizasyon pou l vin wè timoun nan. O, kòman m t ap fè kite l vin wè l mare? Bon, e pran m ap pran ti pitit lan pou n mete l la. Si dyab la ta vin rive yon lè dyab la mande nou sakrifis, n ap bay timoun nan. A, sèl konsa, Antwanèz. Enben, sa w ap fè, w ap bote jodi a? Non, m pral dèyè zonbi an pou w anvan, epi pita m ap bote pou m vin ret lakay ou a. Enben, pa gen pwoblèm non, Antwanèz, ale non. E, m ap vin avèk yon baton pou ou, pou bat zonbi sa w di k ap plede e ba w repons lan. Non, pa bezwen enkyete w. Depi m fin fè seremoni m nan, apre sa tout vini dou wi. Vin avèk yon kabrit avèk yon jenn kòk femèl, tande, pou n fè yon sakrifis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mari. M ap fè sa.